Yo toujou di ou bezwen travay di pou reyisi. Men sa yo pa janm di w, se kijan ou bezwen aprann di non ak tout sa ki pa mennen w pi pre rèv ou. E tout sa ki pa mennen w pi pre rèv ou, li se yon distraksyon. Jodi a mwen vle prezante w yon pèsonaj ki te di non ak tout distraksyon e ki te arive sove konpayi l. An 1997, Apple te prèt pou tonbe. Yo t ap fè tout kalite pwodui, laptop, desktop, aparèy pou lekòl, ti zouti ki pa rapòte yo anyen. Menm moun ki t ap travay nan konpayi a te pèdi fokis. Tout moun te konfi. Tout moun te distrè. Se lè sa a Steve Jobs retounen, san fè bri, san fè gwo diskou. Li jis pran yon tablo blan, li trase kat kare sou li, epi li di. N ap fè twòp bagay. Nou bezwen sispann distrè tèt nou. Fòk nou fè mwens, men pi byen. Lè sa a, li koupe plis pase 70 pousan nan tout sa konpayi a t ap fè. Li kenbe sèlman kat pwodui. Tout rès la anile. Tout moun te panike, men se desizyon sa ki te sove Apple. Sa aprann nou jodi a, se pa kantite bagay ou ka fè ki bay rezilta, men se kapasite ou genyen pou kenbe konsantrasyon w sou sa ki pi enpòtan yo. Steve Jobs te konprann sa trè byen. Men ou menm tou, ou gen pouvwa pou di non ak tout sa k ap pran enèji w pou granmesi. Sonje sa jodi a, chak fwa ou di wi ak distraksyon, ak bagay k ap distrè w, ou di non ak rèv ou. Chwazi rèv ou jodi a. Chwazi konsantre w sou yon bagay alafwa k ap mennen w vè objektif ou, vè rèv ou. Pa bliye, si w ap kouri dèyè kat chen alafwa, gen posiblite pou w pa kenbe youn. Make sa, se pa tout opòtinite ki bon pou ou, men chak fwa ou kenbe vizyon ou klè, ou bati yon eritaj. Swiv Wouby Show pou plis istwa ki ka enspire w, leson lavi, ak zouti pou ede w grandi plis chak jou. Pa kite distraksyon vòlè avni w.